Bonjou, bonswa tout moun. Nan videyo sa jodi a, nou vin montre w kòman ou menm ou kapab pirate kont WhatsApp mennaj ou a distans. Sa vle di se yon metòd 2022, isi a nou menm nou pa fè fake. W ap kapab resevwa tout mesaj l ap resevwa tou, tout apèl videyo, apèl WhatsApp, w ap ka resevwa tout zanmi m. Sa vle di menm si yon moun ekri l, ou pa renmen moun k ap ekri l la, w ap ka bloke l tou. Sa vle di se yon metòd ki vrèman, vrèman bèl e li vrèman enteresan paske w ap ka fè tout sa k posib sou WhatsApp moun nan san ke l pa konnen. Ebyen zanmi m, m ap mande w si w potko abòne, pa debliye fè sa kounya la, ann antre dirèkteman nan videyo a pou nou dekouvri bèl sekrè sa. N ap ale sou Play Store pou n al telechaje yon senp ti aplikasyon ki p ap itilize anpil espas sou telefòn nou an. N ap make Parallel Space. Ok zanmi m, sa se aplikasyon an, li senpman ban m opsyon pou m ouvri l paske mwen genyen l deja. Men ou menm w ap enstale l. Ok, m ap fè ouvri. Ok, la m ap klike menm la. M ap fè kontinye. Epi m ap otorize l. M ap otorize l ankò. Ok, epi m ap demare aplikasyon an. Ok zanmi m, m ap dekwoche tout sa yo. M ap sèlman kite WhatsApp la kwoche paske se sèlman WhatsApp la m ap bezwen pirate. Ok, epi m ap fè ajoute sou Parallel Space. Epi m ap fè asepte. Epi la, w ap ale nan ajoute pou al ajoute. Si w gen plizyè WhatsApp sou telefòn ou an, w ap klike sou ajoute pou al ajoute WhatsApp w ap mete a. Epi la, m ap dekwoche sa yo ankò. M ap kite sèlman WhatsApp la kwoche. Epi m ap fè ajoute si Parallel Espace ankò. Epi la, m ap klike menm sou WhatsApp la, zanmi. W ap tou wè WhatsApp la parèt la, m ap klike menm sou li. Ok. Ok zanmi m, la ou wè l voye m, se kòmsi se yon WhatsApp mwen menm mwen t ap enstale. Sa vle di, wè la, li ban m restore, li ban m asepte e kontinye. Se kòmsi se yon WhatsApp mwen fenk ap fè. Ebyen la mwen prale nan asepte e kontinye. Epi la m ap mete nimewo WhatsApp moun mwen bezwen pirate WhatsApp li a. Pa egzanp, si moun nan ap viv nan lòt peyi, w ap prale la nan ti lozanj sa pou al chwazi peyi moun nan ap viv la. Ok, pa egzanp, mwen m ap mete yon nimewo Ayiti, si m mete nimewo sa, e m ap fè swivan. M ap fè ok. Ok zanmi m. La, e la pi gwo sekrè a ye zanmi m. La li mande pou anrejistre avèk kòd la yo voye a. Men kòd la, ki moun k ap jwenn li, se moun ou bezwen pirate kont WhatsApp li a. Sa vle di, fò gen langaj pou ka pran kòd sa nan men moun sa. Pou pran kòd la nan men moun sa, paske moun nan p ap menm kot avè w, pou ka pran kòd la nan men l, w ap bezwen, ou ka ekri l nenpòt ti mesaj ou wè ki bèl, pale de yon sijè, ok, m ap ban nou yon ide. Men sa w ap ekri moun nan pou l ka voye kòd sa ba ou. Epi lè w fin ekri bèl ti mesaj sa zanmi m, l ap pral kontan. Epi l ap vrèman enterese voye kòd sa ba ou. Sa vle di, nou gwo moun, nou konn tout jan nou ka pale avè yon moun pou nou konvenk li pou nou ka jwenn kòd sa. Toutfwa nou fin jwenn kòd la, epi nou antre kòd la, la nou tou alèz zanmi m. Nou pa bezwen anyen ankò. Lè sa w ap ka resevwa tout mesaj l ap resevwa sou telefòn li, tout apèl. E menm si yon moun ta va pale ansanm avè l, ou wè se yon move je, nan konvèsasyon sa moun nan ap di, ou pa renmen, menm ou menm ou ka bloke moun sa. Ou ka chanje pwofil, ou ka fè sa w vle sou WhatsApp sa, se kòmsi WhatsApp la ap vin pou nou de. Dakò zanmi m? Ebyen se te videyo sa nou te pote pou ou. N ap mande w si w potko abòne, pa negliye fè sa kounya la. Menm jan ou konn gwo teknik. sa ki se yon vrèman teknik an 2022. Nou menm nou pa pote fake. Pataje videyo avèk yon zanmi w, voye l ba l tou pou l ka konnen l, epi mande l tou pou l pataje l avèk yon lòt zanmi l tou. Mèsi paske w te gade videyo a jiska lafen. N ap kwaze nan yon lòt videyo.